Ah monchè, ou konnen fò w vin nan baz monchè. Bon m wè m poko wè nèg yo, m pa konprann anyen non apa. M poko konprann anyen la menm, ti kou m poko wè nan baz. Ah talè y ap vini monchè, talè ah talè. Oh men fòkè a. Men mwen. Men, oh m di w, ou pa li parèt a non l. Nèg sa yo renmen non yo zanmi. A di nan kote w sòti a menm ou pa kwaze a Prince menm sou wout ou. Ah m pa kwaze avè l, m pa konnen. Nèg yo poko ka vini nan baz la menm. Ah monchè nou bezwen reyini, ou pa konnen e nan baz la la pou n reyini la. Pa gen travay nan peyi a, ou konprann, e la nou dwe reyini. Ou konnen m p ap pa la, nenpòt jan m p ap pa la. Men n ap swiv mesye pou nou wè si Prince pa pase. Bon, ou gen dwa wè. Nan baz la ou vin la oswa ou prale? Men m pral vire. Ah monchè men. Ou pa ka vire konsa, men fò tann Prince. Fò m vire mesye. Ebyen e pa sa. Ah monchè. Pa bezwen pè, m ap rive sou nou mesye. M fè yon vire mesye. Fò pa rete non apa. Ah, m fè yon vire, m ap tounen sou nou nenpòt lè. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. N ap tann Prince. Yeah. Si w wè Prince w a voye l pou nou. Yes. Ah, Prince ou poko wè pa vini tou papa. Yo, yo. Oh, men misye, men. Oh, men. Hey, nèg yo tèlman renmen non yo patnè. Sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la? Monchè, sa, monchè nèg pa wè nèg, sa k pase menm, men mwen pou di nou sa k pase. Tande. Yo, depi a kilè nou M ap chache nou m pa ka wè nou. Hey, nou menm, ou pa m pa vin nan baz sa an reta non. Men m ap chache nou, m ap chache pou sa, mesye, m pa konn sa nou nan mwen an la. Depi avan nou pa wè w nan baz menm, sa M janm bay news, m janm bay news. M janm bay news. Ki news? Gade, gade. Ah, li pa janm vin yon bon news. Tande, tande, tande. Ti fanm nou te konnen an. Ki ti fanm? Ti fanm enteresan. Ti fanm wouj ki ret anwo a. Ok, sa k pase? Sa k pase? Alonj. Sa k pase? Ya, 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 ya. Jan m wè manzè dwòl la, li pa anyen. Tande. Sa k gen? Yes. Kase l! Oh! Ebyen, esplike nou kòman bagay la. Lè sa, m byen prepare pou sa, patnè. Kalòt, fanm nan te gentan mete m anfòm. Ou konnen m ta pral nan gè. Misye genlè serye. Tankou men moutay pou nou liye nou bare la. Elele, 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 e mami, e chere, e chere mami. Chere manman. Monchè, jou mwen, m pral esplike w istwa. Se yon bagay ki te byen prepare. Gen randevou a fanm nan, epi fanm nan parèt, m tande pòt la frape ko, ko, ko. Epi, m konnen m te gen randevou. Gen bagay, monchè, gen bagay. Epi, m ouvè pòt la, ya, lè m gade m wè fanm nan parèt, monchè. Ou ka konnen jwèt ki gen la. Oh, ah, jwèt non, men monchè, ti gason. E nan konba m soti wi. E vre. Monchè, m pa gen anyen pou m ba w, yon byè m gen m ba w la. M bwè, monchè, misye merite yon byè byen glase. M poko fin ba w pawòl, fò m di w istwa. Pa gen pwoblèm, m pral pran byè a nan frizè a, ou konprann? Non, m dwe ba w yon byè, monchè. Oh, yon gwo koze misye fè la. Non, ou wè misye merite byè a? Ah, monchè, gwo koze misye fè la, patnè. Epi ba nou rès pawòl la. M poko fin ba nou pawòl. Kite m bwè byè. Kounya, m travay pou sa. M travay pou sa. Monchè, si m te mèt te gen yon kès byè la, m t ap bay misye pou kont mwen. Ah, monchè. Mesye, le moment. Ann tande. Pandan ke m sou kabann nan, nèg ap try, nèg ap byen pase. Mesye, fò m ba w yon lòt gòje. N ap koute w e la nou ye men nou p ap fè yon pa. N ap tande. Epi gade non, pòt la vin ouvè. Bon, pandan bagay la vin pi bon an, m ap vini. Sa w fè? Lè m gade ti frè m nan m wè l parèt menm. Sa w fè? Sa w fè? M tou reveye nan dòmi an. Oh! Men non, men bagay rèd.